pa moun, se lè l gen lajan. Lajan se rekonpans sa w travay pou w fè. Men lajan pa vle di se lè se li k fè w moun paske w gen lajan. Depi w travay, menm labib di sa, Depi w travay, tout moun ki travay merite yon salè. Lajan se salè sa m fè, travay materyèl ke m fè. Se kòmkwa m ta di lajan se yon rekonpans materyèl. Men pa gen anyen, sa pa ekri kenn kote, se lè m gen lajan, se lè sa m moun. E anpil moun konn komèt erè sa, imilye yon moun ki pa gen lajan paske li menm li gen lajan. Oubyen met nan tèt ke l pa bezwen lòt moun ki pa gen lajan paske li menm li gen lajan. Lajan pa vle di w moun, lajan pa vle di w pa moun. E yon moun ki konsa se yon moun ki pòv pandan menm li gen lajan. Paske lajan se moun nan ki fè valè lajan an. Men se pa lajan ki fè valè moun nan. Paske sa w ye a, se pa lajan ki fè w sa. Nou jwenn sa nan anpil, anpil moun soufri de sa, pa rapò de lajan ke yo pa genyen, lòt moun imilye yo. Li pa sèlman moun ki gen la, ki pa gen lajan ki bezwen moun. E w pwal wè ansanm avè m gen moun ki gen lajan ki plis bezwen yon moun ki pa gen lajan ke moun ki pa gen lajan bezwen yon moun ki gen lajan. Men w pwal di frè Odnel sa enposib pou m pa gen lajan, pou m plis pa bezwen yon moun ki gen lajan. Paske povrete a ki kote l chita? Povrete a chita nan lespri w. E ou ka gen lajan. Yon moun ki pa gen lajan plis parèt, plis sanble avèk yon moun ki gen lajan pase yon moun ki pa gen lajan. Plis sanble avèk yon moun, yon moun ki pa gen lajan plis sanble avèk yon moun ki gen lajan ke yon moun ki gen lajan sanble avèk yon moun ki pa gen lajan, ki gen lajan. Èske w sezi m byen sa m di a? Yon moun ki imilye yon moun, ki met nan tèt li li pa bezwen moun paske l gen lajan, se yon moun ki pòv, mantalman moun sa pòv. E w ap wè menm lè moun sa gen lajan, gen de bezwen ke l p ap janm satisfè paske lespri l stil toujou pòv. Yon moun ki pòv, ki pa pòv mantalman, menm lè l p ap gate tout sa l genyen paske l konnen l ap bezwen l, men li p ap janm kite yon lajan sa fè l imilye yon moun ki pa gen lajan. Gen nivo povrete a rive nan yon moun. Paske raple w ke m te di w lè w pòv li chita nan lespri w. Avan menm ke w wè w pa gen lajan men lespri w gentan pòv. E ou ka gen kòb, ou gon espri pòv, ou pòv mantalman. Gen nivo povrete a atake yon moun, nivo povrete a ye nan yon moun. Ou konnen, moun nan vin pa gen lajan e nan lespri l ankò, li pòv. Moun nan konn ekate l de tout moun ki gen lajan. W ap wè menm kote moun sa gen yon ti kay li tou prèske kraze, li pa vle lòt moun ki gen lajan vin bò kote l paske l santi li pèsonèl. Tèlman nivo povrete a atake moun sa, rive fon nan moun sa. Yon moun konsa tout sa l ap fè, li prèske fè l li menm sèl oubyen avèk moun ki nan menm kategori avè l. Desizyon sa yon moun ki gen lajan pa ka pran l. Paske lè ou gen lajan li fòse ou bezwen moun paske ou pa ka gate lajan, ou pa ka vann e achte alafwa. Sa vle di ou pa ka vann tèt ou, ou pa ka ap achte tèt nan men pwòp tèt ou. Yon moun ki pòv ekonomikman, ki pòv mantalman, si se ti jaden l ap fè, li fè sa l ap fè a, li rekòlte sa l ap rekòlte a, rekòlt la, li fè, li manje l jan l ka manje l. Men ki diferan de yon moun ki gen lajan. Yon moun ki gen lajan, avan l te gen machin, li bezwen yon machin, lè lajan an twòp sou li, li santi fò l gen yon chofè. Sa vle di gen de desizyon yon moun ki pa gen lajan pran, yon moun ki gen lajan pa ka pran l paske ou gen plis, toutotan ou gen plis lajan, ou gen plis egzijans. E pa bliye ke gen bagay lajan pa ka achte. M pap menm ale avè w wo konsa pou m rive avè w o nivo de la sante. M ap rive avè w sèlman gen moun lajan pa ka chanje volonte l. Sa vle di si yon moun di l pap avè w, lajan pa ka fè w fè l avè w. Sa w ap bezwen pou w viv byen sou tè a, li pa lajan. Li pa lajan. E menm Labib eksplike sa pòv Laza avèk nonm rich lan. Lè l t ap viv sou tè a, li pa t bezwen anyen. Men l te vin pèdi, li te vin mouri, e l wè nan ki soufwans li ye. Men Laza ki te yon pòv ekonomikman, men li te rich espirityèlman. Pa kite lajan fè w pèdi wayòm syèl la. Pa kite lajan fè w imilye yon frè w, yon sè w. Paske lajan pa zanmi pèsòn. Avèk lajan nan pòch ou w ap soufri. Avèk lajan nan pòch ou gen moman w rive fòk ou gen moun ki pou vin sou ou. Avèk lajan nan pòch ou ou tris. Gen moun ki gen anpil lajan. Men yon moun ki pa posede menm yon santim viv avèk plis kè poze. Yon moun ki imilye yon moun poutèt li pòv ekonomikman, moun sa se yon moun ki pòv mantalman menm lè l gen lajan. Paske se moun nan ki fè lajè, ki fè valè lajan. Paske menm si w gen lajan, si w ta va vin rive yon moman w pa gen lajan ankò, fò w travay pou w gen lajan. Lajan p ap zanmi w, lajan p ap chèche kote w ye. Se ou k ap chèche kote lajan ye. E pou w jwenn lajan, fò w pase pa moun. Pou w gate lajan, fò w pase pa moun. Fò ou gen lòt moun pou itilize kòb ou genyen an. Sa di wi lè w t ap imilye yon moun paske l pa gen lajan, epi kounye a w vin rive nan yon pozisyon, moun sa menm lè w gen lajan l pa bezwen w. Oubyen se lè moun nan poko te rive, epi kounye a moun nan vin soti nan etap li te ye a. Pase chak moun gon moman difisil yo pase nan vi yo. Pa gen moun ki annik dòmi yo leve jodi a yo rich. Pa gen moun ki annik dòmi yo leve yo gen lajan. Gen moun ki met plis prensip nan vi yo pou yo kapab reyisi. Pase w ap wè gen moun kèlkeswa sa l fè l gentan reyisi. Men gen moun fòk li fòse pou l reyisi. E se moun sa ki vrèman moun ki rich la ekonomikman. Moun nan fòse pou l jwenn sa l jwenn nan. Li leve nan yon fanmiy ki pa gen anyen, li fòse, li travay. Non plis li ap panse a li menm, li ap panse a, l ap panse a pwòp tèt li, l ap panse a fanmiy li ankò. L ap panse a moun ki te leve ansanm avè l, moun ki t ap bay l lebwa, premye patwon l te travay avè l la. Lajan pa dwe fè w engra. Men lajan dwe fè w sonje kote w ye. Paske yon moun, granmoun yo gon pwovèb yo di moun ki pase maladi toujou konnen remèd. Lajan fè anpil moun pèdi relasyon yo te genyen avèk lòt moun. Men nou tout ap prale menm kote. Nou tout ap prale menm kote. Nou te vin jwenn li la, nou prale kite l. Pa imilye yonn paske l pa gen lajan. Gen anpil moun ki soufri de sa wi. Yo rive yon kote yo pa tande yo pou jan yo ye paske yo pa gen lajan. Men sa w ye a, se anndan w li ye. Sa w ye a pèsòn pa wè l si w pa di l. Si w pa eksprime w, pèsòn p ap konn sa w ye a. Sa w ye a se anndan w li ye. E lè w rich, ou ka pa gen lajan, men ou santi w ap viv byen. Ou santi w ap viv ere. Paske mantalman ou rich. E gen moun menm lè yo posede tout sa yo posede, si w ap konpare yo de jan yo ye, w ap di moun sa pa gen lajan. Paske se yon moun ki pòv. Gen moun menm si l gen lajan menm rad l ap mete yon moun ki pa gen lajan mete youn ki plizoumwen pasab. Sa se moun ki pòv. Premye sa k montre ke w pòv mantalman se lè w ap imilye moun ki pa gen lajan. Paske ou menm ou gen degouden. Gen moun depi bagay yo vire pou yo, yo gentan chanje WhatsApp, chanje tout bagay. Erè ou fè zanmi m. Paske son moun ki ede w. Se te zanmi w, frè w, Rodniel. N ap kwaze ankò.